Mwen salye tout fanatik Pè Kolo pa pè chay yo, tout fanatik teyat Sipèsta. M pap ba nou manti, m konnen nou renmen feyton zonbi a anpil. M ap mande nou kontinye abòne paj la. Pè Kolo, eskize mwen wi. Silvouplè, se yon kesyon m anvi poze w. Wi, wi. Apre feyton zonbi a, ki feyton la ou konte bay fanatik k ap swiv nou, fanatik Ton Sèlmon, fanatik Pè Kolo, fanatik Konpè Zabi, ki feyton ou ta renmen bay la oubyen w ap pwopoze fanatik yo la ki tèlman renmen feyton zonbi a ki se yon bèl feyton, fò ta bay yon bagay ki pi bèl ke feyton zonbi a. Kisa w konte fè pou yo la? Paske feyton zonbi a prèske fini la wi. Ou sou men w wi. Pandan feyton zonbi a pral fini vre, li prèske nan wout pou l fini. Rete. Apa te Zabi te la. Mwen menm, ou konnen kote zen an ye la menm. Wi, wi, son ti zen n ap bouyi la. Wa tande, pandan feyton zonbi a pral fini vre, nou gon feyton la ki tèlman pral rèd. Li rele Satan fas Bondye. Pow! Chapo ba! Satan fas Bondye. Kote Satan ka fas Bondye? He! E mwen k Bondye a wi. Satan fas. Sa la wi tankou ka Bondye. Non, Satan ka fas Bondye. Se nan feyton an pou al wè kiyès k ap genyen batay la. Ou pa konprann sa m di la? Wi, wi. Men son gè, son fenomèn sa pral ye. A di, nou mande tout fanatik nou yo, ret branche, n ap vin avèk feyton sa a imedyat. Feyton zonbi a fini pim! Pim! Nou lage Satan fas Bondye. Wi. Ret branche, pa debranche. Ret branche, feyton sa a, li pral move, move, move anpil. Nou pa di kilè l ap tonbe non, nou di depi w tande zonbi a fini pim! Enben, Satan fas Bondye ateri sou ou. Ateri. On fwa l ye, on fwa. Pa bliye non, pa bliye abòne ak chanèl la. Nou fè twòp tan pou n pase a 100, a 100 konbyen ka. Enben tout fanatik Pè Kolo, fanatik Ton Sèlman, fanatik Zabi, abòne a chanèl la, pataje bay la, pou nou wè Satan fas Bondye. Se sa, se sa. Pa gen pwoblèm non. Enben m pa kenbe w non. M ap di tout fanatik mwen yo. M pa kenbe w, m ale. Ok, pa gen pwoblèm. Tout fanatik Pè Kolo yo, mezanmi m p ap di nou mechan non. Men, pou travay Pè Kolo ap fè nan sinema ayisyen an, m panse m t ap gentan rive a 100 ka deja.